Ayiti sot pase 10 ane. Donk aktyèlman la nou derape 2020, ann di 2020 pou 2030. 2010 nou pran tranbleman de tè, nou pran kolera epi tout lòt bagay, move gouvènans, eksetera. Kòman ou menm pèsonèlman, 2020 a 2030, ou wè deseni k ap vin la? E deja nou wè debi 2020 an kòmanse avèk yon epidemi ki se maladi sa. Donk, kisa w ka di pou deseni sa k ap vin la? Non, li trè malere. E ou wè genyen yon mesaj, yon sinyal dezespwa ki vini. Men nan chak dezespwa, nou wè pòte pozitif la. Mwen wè pral genyen yon sezon. E mwen wè nou an direksyon de yon nouvèl Ayiti. E sa k fè nou an direksyon de yon nouvèl Ayiti? E ekip Lanipòt nan yo te ka reponn li. Se paske nou reyalize chak fwa tan difisil, Bondye gen yon entèvansyon l ap fè. Donk pou nou, n ap tann yon entèvansyon Bondye, pa avèk etranje, men avèk Ayisyen. Piske jodi a nou izole sou tout teritwa mond lan, e chak peyi souverènman dwe pran reskonsabilite w o nivo de sante pou pwoteje pèp ou. O nivo de agrikilti, fò w degaje w bay pèp ou manje, paske yo kontwole, yo elimine relasyon diplomatik ki egziste an matyè de lyen de nasyon ak nasyon. Sètadi jodi a la ou pa ka al Sendomeng. Donk Sendomeng gentan fèmen fwontyè l avèk lame l. Donk li gen 5000 militè ke l devlope nan tout fwontyè a, ke yon Ayisyen pa ka pa antre an Repiblik Dominikèn kounye a la. Paske gen 5000 militè disponib de sa yo rele fòs de lè a. Li la, e fòs de tè a la. Kan yo sispann vòl JetBlue sou Ayiti. Donk, petèt, yo pral sispann lòt vòl yo. Kounye a, ou pral gen yon karans de nouriti e menm o nivo dlo potab. Paske nou pa genyen yon peyi ke w ka jwenn dlo a a tan. W ap wè Leta di lave men, men ak kisa w ap lave men w si w pa gen dlo nan peyi a? Donk, se pou wè nou bezwen yon kout men Bondye. Mwen menm sa m wè, m wè li se yon sinyal pozitif pou refòmatè yo. E li se yon sinyal negatif pou moun ki panse yo konsève latè, latè se pou yo. Donk, se yon sezon, 2010, 2020, 2030, li pral yon sezon Ayiti. Donk, li pral yon sezon pou òm de fwa yo, li pral yon sezon pou vizyonè yo, li pral yon sezon pou aple yo. Donk, pou mwen, m santi se yon bon tan. Wè, pou mwen menm, paske sechrès lan, lè w ap soti nan sechrès, ou pral nan yon tan dabondans, li gen yon move sinyal ki vini. Men si w se yon vizyonè, w ap di gen posibilite pou sakle nan tan sechrès, pou w ka rekòlte lè lapli tonbe, lè w nan sezon.